Hello! Nenpòt ki bò ou ye atravè lemond, nenpòt ki jan w ap gade nou atravè lemond, mèsi paske ou chwazi nou pou n fè w griyen dan w. Mwen menm, mwen konnen yon mesye ki rele Mesye Fritay, ki konnen anpil moun ki fè anpil bagay komik. So mwen pral ba w yon ti blag chak jou ke Mesye Fritay di m pou m ka ba w, pou m fè w griyen dan w. Fò m di w byen, YouTube channel sa a sipòte pa Frita Restaurant. Frita Restaurant, yon restaurant ayisyen ki nan Miami avèk 1 dola ou manje. Yo bay dola diri, dola sòs pwa, dola legim, dola griyo, dola chicken, dola patat, dola marinad. Sèl nan Frita Restaurant ou manje avèk 1 dola. Alò, vizite nou sou fritayrestorant.com oubyen rele 786 866 96 74 pou manje bon fritay, pou manje bon manje ayisyen ake 1 dola sèlman ou manje. Chak jou, n ap ba w yon blag ke Mesye Fritay ban nou pou n ba w. So, jodi a, se premye blag nou, nou gen yon bèl ti blag Mesye Fritay ban nou pou n di w. Alò, Mesye Fritay konnen yon ti bway ki rele Jonathan. Jonathan se yon nèg ki bege anpil. So, Jonathan pral achte yon lasèt paske lasèt li pèdi, li pral achte yon lasèt. So, Jonathan al kote yon madanm ki vann lasèt. So, Jonathan pa bliye l bege, l al kote machann nan pou l achte lasèt la. Lè misye rive, li di, Madanm, ou gen lasèt? Dam nan di, Jonathan, wi mwen gen lasèt, men m pa gen youn ki long konsa. Se te blag du jour. Alò, n ap tann nou demen ankò pou yon lòt ti blag ki funny menm jan ankò. Au revoir de Mesye Fritay, demen si Dye veut.